Cap-Haïtien, ki se dezyèm vil peyi a. Yon sitiyasyon k ap devlope nan vil Okap depi semèn dènyè, jedi ki te 2 me a, kote ke 3 kay te arive tonbe nan kad glisman tèren. Epi rapid vit, 3 me, ebyen lamèri nan tèt kole avèk pwoteksyon sivil, PNH e BSAP te prezan pou kapab kòmanse kraze kay. Sa bay anpil enkyetid, sa bay anpil fristrasyon a sitwayen ki ap viv nan zòn nan, paske fè konnen ke yo pral kraze kay yo. Moun yo ap demenaje, moun yo ap deplase, gen moun k ap kriye, moun yo strese, yo pa gen kote yo prale, paske yo pa t gen anyen ki di bò kote otorite yo, kisa ki kòm plan de amenajman e plan de devlòpman, sa bay anpil pwoblèm. Nou pral viv ansanm, ebyen, kòman sitwayen zòn nan menm yo pral pale nan sikonstans sila. Ok, yon lòt sitwayèn zòn nan. Bonjou manmi. Bonjou. Ou sou Capitus Media. Bonjou Capitus Media. E kisa w konprann de sitiyasyon ki ap dewoule nan sikonstans kraze kay la? Sitiyasyon an m wè lè moun yo mouri se yon ka kè a tout moun fè yo mal, kè m fè m mal anpil. Men se nan moman sa tou depi 7 è swa yo di tout moun pran pyès enpòtan lavi plis ke lanmò soti. Nou menm nou pa gentan soti, tout gen anpil bagay depi 7 è a tou ki gentan ap kraze, moun anpil moun pèdi anpil ti sa yo te genyen, gen moun ki pa gen kote pou yo ret pou yo ale menm tout bagay a yo deja kraze. Nou menm isi a, nou la, nou pa gen kote pou n ale, mwen menm se men nan bouch, m ap panse a moun yo ki mouri an, m ap panse a mwen menm ki gen konbyen timoun ki anndan kay la ansanm avè m, yo pa gen kote pou yo ale, m santi sa te dekontwole m nèt, m te vin desann nèt. Men, kraze a, nou te gen avètisman kraze, men nou pa te konn kilè sa t ap rive. Nan moman yo vin bagay sa vin pase la, nou pa gen kote pou nou ale, nou pa ka nan lari a, nou pa gen kote pou nou ale, se la nou ye. E te pase, e bsap te pase, te di nou rete la toujou, y ap pran yon liy, men nou pa konn, men yo mete yon siyal, nou pa konn liy lan yo mete a pou konbyen jou, pou pa konbyen jou, men moun yo ki gen kay ki deja kraze a, gen moun ki pa gen kote pou y ale menm. Gen timoun, yo gen timoun, yo pa gen kote pou y ale. M mande otorite, kisa y ap fè pou nou pandan kay yo fin kraze la, ak sa k poko fin kraze yo tou, ki kote y ap mete nou, paske nou pa gen kote pou nou ale, se otorite yo ki chèf, ki apre Bondye ki mèt an nou, se yo ki konnen ki kote n ap prale, men nou menm nou pa gen kote pou nou ale. Kay chè kounya, pa gen lajan. E nan moman bagay la rive la. Nan moman sa a, m ka pale avèk sitwayen, sitwayèn zòn nan ki gen fristrasyon de kraze kay la. N ap pale avèk yon lòt sitwayen. Bonjou, sou Capitus Media. Bonjou, jounalis. Ou ka prezante w a popilasyon an? Bon, non pa m se Naval Junior Saint-Louis. E kisa w konprann de sitiyasyon ki ap dewoule kraze kay la depi vandredi ki te 3 me 2024 la? Bon, sitiyasyon sa se yon bagay ki bay anpil tèt chaje. Paske moun y ap kraze kay san ke yo pa di mèt kay yo anyen, kisa y ap fè pou yo, kote y ap mete yo, se ke y ap lage moun nan lari konsa. Gen moun ki gen anpil timoun, gen anpil moun lakay yo, mete moun deyò san ke pa di kisa y ap fè pou yo, kote y ap mete yo. Konprann se bagay ki bay anpil tèt chaje. Nou konstate gen anpil moun ki kòmanse ap demenaje. Ki rezon ki fè nou fè sa? Bon, se paske lè aprè dram nan te fin pase a, lapolis te vini, t ap bay moun presyon, di kite kay, kite kay. Sa te vin fè mete moun yo nan kè sote, yo te vin ap demenaje. O nivo leta, èske gen otorite ki pase pale ak nou, ki di nou rezon menm ki fè y ap kraze? Bon, jisteman, pa mobil yo te kanpe nan lari a anba, yo di se paske te gen glisman teren ki fèt la, moun mouri, y ap kraze. Men pa gen okenn otorite ki vini ta va di vit nan zòn nan avèk sitwayen nan zòn nan ta va di bon, n ap kraze, men kote n ap mete moun yo, men kisa y ap fè. Pa gen anyen ki di, sèlman nan bouch y ap pale, y ap di y ap kraze, men pa gen anyen, okenn otorite ki vin chita avèk popilasyon pou di men kisa y ap fè pou yo. Èske yo pwomèt nou ki kote yo kapab voye nou? Non, m di sa deja, yo pa pwomèt anyen. Pa gen, paske pa gen pèsonn ki vini la ki vin pale avèk pèsonn moun. Se ki mesaj klè n ap voye bay otorite yo nan sitiyasyon an? Paske mwen, mesaj mwen m ap voye bay otorite yo, m pa ka opoze ke pou yo pa, pou Leta fè travay l ap fè. Men fòk ke avan yo fè sa yo vle fè a, fòk yo di, men yon abri pwovizwa, omwen ke y ap mete moun yo, ke yo ka fè yon 2, 3 mwa ke moun nan ka chache kote pou l met tèt li. Men san ke sa, m pa wè sa nesesè ke kapab kraze kay a moun konsa. Kapitos Media remèsye w. Dakò, mèsi ou menm, m remèsye w tou menm. Kapitos Media twouve l nan zòn pa gen boutèy, ebyen sou tèt mòn nan, aprè sa k te rive 3 kay ki te tonbe jedi ki te 2 me a, ebyen kote ke gen 12 moun ki te arive pèdi lavi yo epi rès yo te pòte disparu. Anpil fristrasyon nan zòn nan, moun yo ap demenaje, moun yo ap deplase, moun yo pa konn sa pou yo fè. Ebyen nou pral fè yon ti pale avèk sitwayen zòn nan, di sa ke yo menm yo wè, yo panse de sitiyasyon sa ki ap devlope ebyen nan zòn Baryè Boutèy. Bonjou, sou Kapitos Media. Bonjou Kapitos Media, se mwen m rele Jeannette Geffrard, mwen te anwo baryè Boutèy, yo vin kraze kote nou, nou pa gen kote pou n ale, n ap mande kisa y ap fè pou nou, ki kote n ap ale paske nou pa gen kote pou n ale. Ok, merci beaucoup. Men kisa n konprann de sitiyasyon an? Kisa n konprann de sa k ap rive la a? Sa k ap rive la a, paske nou, nou pa t konnen sa k t ap fèt, e Bondye ki fè. Men nou, n ap mande tou, avan nou, anpil nan nou se kote n ap dòmi. Lè w gen 6 timoun avè w, pa gen moun k ap bay ba w dòmi ak 6 timoun. Mwen, m pa gen kote m ale paske m gen yon bagay m tire lontan, m gen marann, m gen 17 an nan prizon, mwen m pa gen kote m ale mwen. Mwen m ap mande se pou yo ede m pou yo voye m yon kote. Ok, men ki rezon ki fè n kòmanse demenaje? Èske yo gentan pale avèk nou? Wi, yo pale avè nou, yo te vini, yo te di nou retire pyès enpòtan, retire bagay. E nou wè yo kòmanse kraze. E y ap rive an wotè. Ok, nan kad moun ki pale avèk nou, èske se otorite o nivo de la mèri oubyen se ajan polisye oubyen ajan BSAP? Ajan BSAP. Ajan BSAP. Ok, men kisa pwomèt nou? Ki kote yo pral voye nou? Yo pa di nou anyen menm. Yo pa di nou ki kote y ap voye nou anyen. Yo pa di nou anyen. Se sa nou vle pou yo ta va di nou ki kote y ap voye nou. Paske nou pa gen kote pou n ale. Ok, men ki mesaj ke n ap voye bay otorite yo e nan sitiyasyon an? Enben, mesaj n ap voye bay otorite yo, n ap di yo wè nan ki ka nou ye, nan ki sitiyasyon nou ye, nou gen pwoblèm. N ap mande pou yo fè yon bagay pou nou, pou yo ede nou, pou yo voye nou yon kote, nou pa ka rete nan lari. Kapitos Media remèsye w. Sitwayen nan zòn nan ki gen fristrasyon sa k ap pase a. Bonjou. Bonjou. Ou sou Kapitos Media. Se kisa w konprann de sitiyasyon k ap dewoule a, kraze kay yo? Kraze kay yo, m pa dezole lè pa gen tan. Men mwen menm, menm m achte la, se ti tè m te gen andeyò m vann. M achte, m vin rete la ak timoun an. Ti sa m gen andeyò se li m gate, m te vin achte la. M pa gen lòt kote m ap prale. M pa dezobeyi lòd a Leta, men si y ap kraze y, y ap domaje m, m gon kote m ale, m ret ak timoun mwen. M pa ka di pa kraze. Men se ti afè m te gate, m te achte la, nan man mèt a li pa t ap rete la ankò, li vann mwen. Apre sa, Djabin ki te responsab tè a, li te nan notè a ke nou, te ban nou papye. Èske gen otorite ki deja pase, ki pale avèk nou, rezon ki fè ke y ap kraze kay yo? Non, nou poko wè moun ki pale ak nou. Sèl make yo make. Alò, kay pa w la make? Wi, make. Ok. Èske yo pwomèt nou ki kote yo pral voye nou apre yo fin kraze kay yo? Sèl make yo make yo poko pwomèt nou anyen. Men ki mesaj w ap voye bay otorite yo? Ok, ki mesaj m ap voye? M pa ka dezobeyi lòd a otorite yo, men paske mwen achte m achte, yo te ban m papye nan notè. M pa di pa kraze, men y ap ban m yon kote m rete ak timoun mwen. Mèsi, Capitus Media remèsye nou grandman. Di la nan kesyon kraze kay nan tèt Labori depi vandredi 3 me a, nou ap fè sitwayen zòn nan pale. Alò sitwayèn sa li menm, l ap chèche lavi, l ap fè manje, li pa lakay li, men di l ap prepare pou sa k ap rive a. N ap fè yon ti pale ansanm ak li. Bonjou, ou sou Capitus Media. Wi, etan done ke mwen salye nou tout k ap koute mwen, rezon sa ki fè mwen oblije pale maten an, gen yon pakèt dezòd k ap fèt, mwen m pa konprann sa k ap fèt yo konsa. Wi, se vre malè a rive, pa gen yon moun ki te pare pou malè. Men dèske malè a rive, se pa tout moun ki akoz malè a fè, Lapli tonbe, Bondye fè lapli, epi malè a vin arive. Oke, dakò. Nou dwa fè tout sa nou dwa fè, pa gen moun ki pase nou lòd pou travay nou gen n ap fè. Paske kote malè a pandye vre, i pa bon. Men rezon, lè yon moun, pa rapò mwen menm, m gen, Letènèl ban m 6 timoun, m gen lòt 3 ankò, bon, 9 timoun andedan yon kay. Bon, lè nou vini pou nou di tout moun soti deyò ban nou andedan pou nou kraze l. Èske nou menm sa n ap fè la? Ou oblije lage nou nan lari osinon travay yo di lòt moun yo ap fè lòt moun yo lòt bò a ap eskamote moun nan, alò se li nou dwe pou nou fè. Si ou pa vle pou nou eskamote lòt moun yo menm jan ansanm avèk lòt moun yo, èske yon moun ka gen yon fwaye li epi nou pou nou oblije ale nan fwaye sa, pou nou gen yon pakèt timoun, pou nou pran timoun yo tou, pou n ay di moun yo, pou n ay di moun yo soti andedan kay la, pou nou antre ansanm avèk yo nan nou yo? Oubyen pou n ay di moun yo ban nou ladòmi? Oubyen pou n ale nan lari an, nou chak gen yon kwiy nan men nou, pou n ay mande? Alò mwen m gen yon chodyè devan mwen, se ansanm avèk chodyè sa, Letènèl ban m fòs ak kouraj, mwen menm k ap elve tout timoun mwen. Ou tande? Si w di pou nou soti pou la, mwen m pa di nou p ap kraze la, men n ap oblije ban nou tout yon kote pou nou rete ansanm avèk timoun yo, pou nou viv. Si w pa ban nou kote pou nou viv ansanm avèk timoun yo, e nou menm sa nou vle n ap ay fè? N ap prale nan lari an, timoun yo menm ap ay gen yon zam nan man yo, osinon si pou y ay vòlè, osinon mwen menm tou pou m ay mande yon lòt moun, pou m ay eskanmòte yon lòt moun, pou m ay di moun yo mete yo deyò, pou m pran kay yo menm jan ansanm avè lòt moun y ap fè moun Pòtoprens yo. Alò moun nan pou n ale la tou, pou n ay di moun yo soti deyò pou n ay pran kay a moun yo. Men Letènèl pa di nou sa. Letènèl di se pou nou travay, pou nou miltipliye. Men antanske n ap travay, n ap redi tou, n ap pran yon chalè, n ap pran dife. Men, sa n ap fè a, Letènèl pa dakò a sa m ap fè la. Rezon, rekonèt ke nou menm, se yon mè de famiy nou ye. Nou tout se yon sèl frè, sè nou ye. Si w vin, w ap viv byen, w ap dòmi byen, w ap manje byen, w ap viv byen. Epi nou menm ou lage nou nan lari an. Ebyen lemond antye ap fè nou rekonèt ke se pou Papa Bondye ye, Letènèl ap pale yon jou. Ebyen sa mwen ta swete nou, fè travay yo ansanm avèk koutwazi, fè travay yo ansanm avèk lòd de Letènèl, fè travay yo pou nou rekonèt ke nou menm se yon menm jan ansanm ake Letènèl te ba w granmoun ou pouvwa pou l te elve w nan tou sa w vin w ap fè jodi an. Men demen si Dye vle nou tout k ap viv la ansanm avèk timoun yo, nou la pou nou elve timoun yo pou yo gen yon lòt fason menm jan ansanm avèk nou. Ok, se sa mwen te gen pou m te di nou. Mèsi. Wi, jan n te di la, nou ap kontinye fè menm travay la, pale avèk diferan sitwayen nan zòn Baryè Boutèy, sou tèt mòn nan. E aprè sa k te rive, moun ki te arive mouri nan kay ki te tonbe yo, ebyen yo kòmanse kraze mòn yo depi le vandredi 3 me 2024. N ap pale ak sitwayen yo e bonjou, bonswa sou Capitos Media. Bonjou, bonjou. Mwen menm se mesye Octave Vertier, epi pase ki domisilye nan Labori. Epi pase depi mwen menm nan Labori, paske se men tout cheve nan tèt m blanch, se la mwen menm m blanchi. Paske e si jodi a leta ta fè desizyon pou li ta mete nou deyò, men fè leta ta pran yon desizyon fè li ta chita pale ake nou, li ta va di nou, enben, e men kisa l ap fè pou nou, men kisa li p ap fè pou nou, èske li gen yon kote ki disponib l ap ka mete nou, epi nou pa gen pwoblèm ake sa. Men kraze kay lage nou nan lari a, alò, e sa ki rive nan laj granmoun kounye a, epi ou pa gen yon lòt afè ou ka regle ankò, ou di ou gon lòt aktivite ou ka regle ankò. Alò, lè w lage nan lari a kounye a la, an nou di, prèske ou pa konnen èske si se moute pou w moute, èske se desann pou w desann, e si se anba pon yo e pou ay foure tèt ou. Paske yon sèl bagay, nou di Leta, nou pa dezobeyi sa Leta ap fè a, men yon sèl bagay, fè Leta ta ka chache yon kote li ta mete nou pou li ban nou rete, anvan kay yo ta kraze. Mèsi anpil. Toujou Baryè Boutèy, sèt fwa si nan zòn ki rele Cheval la Simetiè, sou tèt komisarya e Baryè Boutèy la, nan dezyèm vil peyi a. Ebyen nou kontinye pale avèk sitwayen, sitwayèn zòn nan, ann pale avèk yon lòt sitwayèn. Pase, èske gen yon pwomès nou tande ki fèt, ebyen kòman yo pral mete nou yon lòt kote? Non. Yo pa janm di nou anyen epi nik yo rantre yo kraze kay, yo ap kraze kay tout moun. Men èske kay pa w la deja menase pou kraze? Wi, yo di y ap kraze, sa fè yo di y ap kraze se paske li gen yon kay ki sou tèt li, li gen yon kay ki sou tèt li, menm lè kote m ye a li nan bon pozisyon, men gen yon kay ki sou tèt li yo di y ap kraze, se sa k fè nou vin sòti m pè, m pè m mete tout afè m deyò, m pè m mete tout afè m deyò, m pa konn kote m ap prale ak ti pitalè mwen yo nan men m. Se ki mesaj ou gen pou voye pou otorite yo? Bon, mesaj m gen pou m voye pou otorite yo, pou yo di m kisa, kòman yo ka ede m, kisa yo ka fè pou mwen nan sitiyasyon sa, kòman yo ka ede m, èske m gen dòmi anba nan lari a, oubyen èske m gen dòmi anba lanmè ansanm avèk timoun yo. Capitus Media remèsye w. Men èske w dakò a 100 pou 100? M dakò a 100 pou 100, gen moun, yon sèl bagay, gen yon kote m pa apiye, gen moun ki anlè ak soti ki pa gen kote pou y al pou yo rete, pou yo repoze kò a yo. Se sa k fè sa fè m mal. Men li te gen plis pwoblèm akoz de kay yo ki te pi wo a, gen nan yo ki te mal bati anlè a. Èske ou menm w alabri kote w ye a? Kote m ye a, m yon jan pi pasab pase kote kay yo kraze a. Men ou pa enkyete menm? Enkyete m enkyete mwen, kote m ye a se kay la ki koule sèlman. Ok, men ou pa gen mesaj w ap voye bay otorite yo? Non. Bon, mèsi bokou.